Madam, mesye, yon gwo kout bonswa ki antre lakay ou. Cho Verite Pa Kache antre lakay ou nan lè sa. M swete w ke fòk ou ouvè pòt la pou ba l pase, pou l pot verite yo ba ou. Madam, mesye, nou pral prezante w yon gwo atis. Atis sa se moun Pòdepè. Se moun ki respekte moun. But m pa konnen kisa l ap vin fè nan show. Men atis sa, se yon atis ki fè yon bèl grenn mizik, k ap fè yon bèl aktyalite nan Florida, Miami. But, nou pa konnen. Atis la, nou pa konn kisa l ap pot nan show a. Men, nou pral chache anpil verite lakay li. Li pa kondisip nou, li pa yon frè nou. Men, akoz show a la, l ap vin frè nou. E konsa tou li ka ènmi nou la. Paske nou pral chache tout verite. Sa l konn fè. Masisi a, n ap jwenn li lakay li. Baw! N ap tounen aprè poz. Ok, madam, mesye, nou tounen aprè poz. Ou konnen nou respekte moun nou. Devwa nou se al dè verite a lakay tout moun. M di w sa deja, show sa ou pa bezwen atis pou w pase ladan l, kèlkeswa kote w ye ou ka patisipe nan show a. Paske, dèfwa, ou fè tout tan w ka yon moun, ou pa janm konn sa l konn fè. Moun nan ap viv tout tan bò kote w avèk yon mès, ou pa janm konn sa l konn fè. Men nou menm, show Verite Pa Kache, devwa nou se al dè verite a lakay nou. Ti Pa, sa k ap fèt? Kòman nèg ye? Anfòm wi bòs mwen. Nou poze? Anfòm. Sa k ap fèt menm? An bon konnen. Jodi a la, mwen gen anpil respè pou kameramann nan e kote m ap vi fè videyo sa la tou. Anpil cho pou nou paske mwen se atis jou a la. Jou a la. Mwen, sa se non atis mwen ban nou, men non mizik mwen fè deja, m lage yon mizik nan Florida, nan Etazini, ki rele Mwen ta renmen konnen kisa lanmou ye. Sa vle di mizik sa w voye moun yo al chache l sou YouTube la. Wi, depi w make mwen ta renmen konnen kisa lanmou ye, w ap jwenn mizik la, bow, vin jwenn nou. Men ki bon non w menm? Mwen non pa mwen se Kerjilien Joseph. Kerjilien? Joseph. Sa vle di Kerjilien Joseph? Yes sir. Sa vle di Kerjilien se nonm ou ye. Depi Julien ap chache Kerjilien ap chache, Vin chache nonm jou a la. Ayayay, Ti Pa, pa met mwen sa. Ti Pa, ou se nèg Pòdepè? Yes, natif natal. Ki bò w soti nan Pòdepè a? Mwen se nèg nan chalè. Nan chalè? Wi. Ayayay, ou konn bay chalè nan zòn kote w soti a Ti Pa. Konbyen moun ou dwe nan zòn kote w soti a Ti Pa? Mwen menm se yon dam m te dwe k rele Elvi. Pase m te achte yon 10 dola poul nan men pye poul. M te dwe Elvi, apre sa m pa dwe moun ankò. Sèl Elvi m dwe. Men èske lè w ap vin Miami la w te chonje pou peye? Mwen chonje, se lè m Miami pandan m ap pale avè l li fè m chonje sa. Li pa chonje sa? Wi. Sa di, ou pa janm chonje pou te voye peye l? Non, m pa janm chonje bagay sa paske konnen m nan peyi a. Ou te renmen ti pye poul la byen? Wi, depi ou tande nan peyi sa, tout bagay ou te fè Ayiti ou bliye tout. Ok, ok, ok. Trè byen sa, trè byen sa. Pa gen pwoblèm. Non, Ti Pa ap bay nou verite la fanatik yo. E se yon atis m pa konprann jan li moute nan show a la. Non, li vini epi kraze show a nan menm wi. E tande non Ti Pa. Yes sir. Nan zòn kote w soti a, ou pa t konn bay pwoblèm e ou pa gen zak kriminèl kote w soti a menm? Monchè, zak m te konn fè lontan lè m te kote m te ye a. E paske nou gon baz nou reyini, ay de ka gen menm 10 nèg ladan l, si nèg la gon sèl fanm, nou tou le 10 la pase sou sèl la. Se zak sa. Wi. Men kounya, èske nou konnen sistèm an Ayiti avèk Etazini pa menm. Èske sistèm sa ou blo l, ou kite l? Non, sistèm sa pandan m antre nan Etazini, anndan state la kounya, bagay sa m kite dèyè. Kounya sistèm m antre avè l nan state la la, sa vle di nan yon jounen m ka bat laponyèt mwen 3 fwa. Ah! Bon m poko menm rive sou sa menm. Ou bat ti laponyèt lan tou? M bat li jan m vle. Sa vle di pafwa m ak madanm mwen menm pou m fè l plezi m bat yon laponyèt pou m fini. Non semèn konbyen douzèn ou ka bat? Non pafwa li, m bat li non semèn m ka bat li 15 fwa paske chak jou m bat yon 2 fwa, bagay sa yo, 3 fwa tou. Lanbi! Bon ti pa konn yon bagay byen. Ay kisa w bat li e lè w bat li? Avèk ou met ti dlo ou met ti likid ou pou li ka byen mou. Se li t madanm ou oubyen lòt madanm? Pafwa sa w gade pla menm nan wè li prèske fè zanpoud. Laponyèt? Wi, paske se laponyèt mwen bat pou m fè vi mwen. Madanm mwen bò kote m ap bat laponyèt paske se yon plezi li ye, pafwa vye imaj la antre nan tèt ou, se li ka ede w ou fè l yon fwa. Èske w pa konn Verite pa kache yon fwa li ye. Trè byen sa. Donk, madam, mesye, atis sa vini pou l kraze show a kanmenm. E èske lè w ap bat li pa konn mal pou vini? Non. Depi tande m ap vini frè m, menm si papa m t ap vin nan pòt la, m wè l an 3. Trè byen sa Tipa. E ann pase vit, nou gen ou gen 10 minit la Tipa. Konbyen fwa w fè masisi nan vi w? Non masisi a li m poko fè l. Se yon patnè m te kenbe, men m poko janm fè l. Mezanmi! Alon Tipa ta mesye nan show a. Tipa! E èske ou renmen bat fanm? Non, bagay sa pa janm nan ide m. M pa te vin nan fanmi bat fanm. Tipa konbyen fwa yo kenbe w nan vòlè? Yon sèl fwa yo te kenbe m. Alon. Bon ti fraz sa mesye. Men fò m ba w rezon li te kenbe nan vòlè a. Paske se yon zanmi m te alèz avè l. Kounya misye t ap bat madanm li pou paske l pa bon menm tè m te pran paske l te bon. Ou tou vòlè fanm nan. Wi, m tou vòlè fanm nan. Adje Bondye papa, alon ti fraz sa. Alon mesye. Jou a la. Bonswa li ye. Jou a la, jou a la. E, men madam mesye, wè atis sa jan yo wè kare a la. Ou wè zòn kote li rete Etazini an, li pran zòn nan pou li. Depi yon moun yo di w se atis jou a la, se li menm. Tout moun konnen nan zòn nan. Mwen menm, donk, m Florida Immokalee la. Atis sa chwazi prezante nou atis jodi a, kiyès li ye. Mezanmi, Tipa, e jou a la. On patnè m ki rele Tipa, mwen chak mo m panse Tipa. Jou a la. Jou a la, e ban m di w yon bagay byen, pou m, paske kesyon yo anpil la. Niki Kenson, Niki mennaj blan ou Niki mennaj afriken Tipa? Non men m pa tèlman renmen afriken, menm se blan m plis bay, paske afriken pa tèlman baw kòb, menm mwen fanm ki pou teke m, chak semèn pa voye kòb mwen mwen. Ehe, a vle di, ou renmen fanm ki bòs? Wi, sa vle di ki bòs ki ka dirije. Ann di sa pi klè, Florence oubyen Blondedine? Non, m pa nan Florence. Mwen plis renmen Blondedine nan. Ou plis renmen Blondedine? Wi. Men poukisa ou chwazi di ou renmen, ah, se sa k fè w di ou renmen blan? Wi, paske yo gen menm non. Blondedine blan. Alo, alo, alo jou a la sa mesye. Konbyen fwa ou, di m, di m byen, konbyen fwa ou remake ke But, kòman m te ka di sa, w al lopital, doktè di w fè sida? Monchè, m konn premye fwa m te yon kote, m te nan yon ti zòn, sa vle di m t al fè yon tès deja, yo te di m gen, m te gen nen nan san m. Men dezyèm fwa m ale, yo di konsa m gen nan tèt mwen. Èske w, pandan w ap vin la, ou pa remake ke ou gen de twa mòpi anba, anba Non, anba pantalon? Si m te gen, m ta grate, m poko gen. Gade cho a nan menm. E, pou n fini cho a, e, nou pa rete anpil kesyon ankò. Tipa, nou pral poze yon dènye kesyon la, men anfètman, di fanatik yo kisa pou yo fè avèk chanèl sa, videyo sa pral pase toujou. Fanatik mwen yo, nap koute, mwen se jou a la, non atis mwen, men non prefere pa mwen, Kè Julien Joseph. Sa vle di m ta renmen pou n al sou YouTube mwen an, YouTube channel mwen an, pou nou make mwen ta renmen konnen kisa lanmou ye. Abòne avèm epi fè kòmantè nou. Si nou bezwen plis enfòmasyon de mwen menm, ban mwen prive. Nimewo telefòn mwen 239 255 80 77. Tès close. Respè pou nou. Ok ok. Tipa pou n fini, dènye kesyon n ap poze w. Yes sir. Nou panse w te, nou panse ke ou te sot Ayiti paran w pa t gran nèg. Yeah, m sot Ayiti. Dènye kesyon madanm mesye. E pa t gen ase de mwayen pou paran yo paske dèfwa lè paran yo ap viv an Ayiti, mwayen yo pa bon. Wi. Paran yo pa bon nan men. Èske w konprann? Wi. Konbyen fwa paran w konn fè manje epi yo met manje sou tab ou al tcheke manje a? Non, pafwa menm jan m tcheke manje a. E lè yo voye m al kote l ale, depi nan wout la m chavire sa m ap pran, m pran pa mwen sa m mete sa. Respè lè m te timoun. Ou gade jwa nan menm wi. Madanm mesye, e nou pratikman rive nan fen show a. M ap di nou babay. N ap kwaze nan yon lòt show ankò. Tipa, respekte. Respè pou atis la. M pa gen yon atis konsa k pase nan show ankò. Nève. Ok. Babay tout moun. Male. Respè.